M santi m bouke. M bouke brase lavi an. Men malgre sa lavi an toujou ap maltrete m. Èske se volonte w papa? Mwen bouke chaje sak sèl sou do m, sak chabon sou do m. M tèlman chaje chay, m ap mache m bosi Senyè. M pa fouti mache dwat, tèlman m pote chay. M pote chay sou do, m pote chay sou tèt. Di yon mo pou pitit ou. Mwen pa priye w paske m bon. Mwen priye w paske w s on Dye ki gen bon kè. Sa gen nan peyi a menm, gen anpil tan ke m pa wè w, ou konprann sa m di w la, e kòman, kòman ti patnè ki te rete bò kote w la ye la menm? M pa pase m pa pran nouvèl li menm. Kiyès li? David. Oh, David pati baz. Oh. Oh, si, David al Mesik papa. Anben, anben nèg yo p ap rete nan peyi a menm. Monchè, monchè, anpil nèg di m ann ale, m di m pa prale. Fò m rive lakay avan. Konprann? Paske si tout fwa ke m ale Mexico, m poko nan Ayiti menm kounye a baz. Pase fò m ale Ayiti lè m sòti Ayiti kounye a mwen menm, m pral jwenn nèg lòt bò avan. Li enpòtan paske ou wè li gen yon patnè ki t ap travay menm kote ansanm avè m. Misye ap pran tèt mwen, misye di konsa ann ale, ann ale. M di mesye m pa ka ale paske bagay yo mande fò w reflechi anvan. Kounye a, malgre misye pa menm gen kòb. Misye pran wout la, lè misye rive nan wout, m tande kòb li fini, ki moun l ap rele, mwen l ap rele. E misye te imilye m, di konsa, oh, m rete m ap travay pou granmesi avèk blan, bagay sa yo. M te di non, travay, travay se pa konsa, travay fò kòmanse anba pou rive anlè. Bon, pandan ke moun sa yo alè, m kapab di kounye a se gwo chèf m ye. Ou konprann sa m di w la? Kantite kòb m ap touche, kantite kòb m t ap touche, kounye a m ap touche plis kòb. Ou konprann sa m di w la? Bon, David menm, David se avyon l pran. David se yon gran nèg li ye. Wi, David se yon gran nèg. Bon, gen anpil moun ki gen 3 mwa deyò, 4 mwa, 5 mwa, yo pa janm ka rantre Meksik. David annik pran avyon, David ale. Nou bon, an. Dayè, bon, moun sa yo pa menm jan avèk David. Paske David la yon gran nèg li ye menm. Ah, ben misye li pa gen pwoblèm, men a vle di, si tout moun ki pran wout a pye a menm, bagay la di wi. Monchè. E blan kòmanse ap soufri, e blan kòmanse ap soufri paske tout travay manke moun, pa gen moun. Konprann sa m di w la, paske tout konn ap imilye Ayisyen di, oh, twòp Ayisyen nan peyi a, men kounye a y ap chache Ayisyen yo pa jwenn. Monchè baz, se kounye a Ayisyen li gen enpòtans nan peyi a wi baz. Paske kounye a, y ap mande tout moun Ayisyen pou yo travay, Ayisyen ale, Ayisyen ale baz. Ou konprann? Sa vle di ou sipoze al Ayiti anvan, apre sa pou ale. Wè, wè, m al Ayiti, depi m sot Ayiti mwen menm, epi mwen menm, m prale mwen menm. E avyon m ap pran kounye a la, m pa nan. Oh, sa k ap fèt la mesye? Oh! Ofisye. Oh, sitwayen. Ah, sa k gen, baz, se gade m bay misye. Sa k regle menm? Sa konnen, nèg ap pran men nan peyi a. Kòman mouvman an ap mache, m pa wè nou non, sa fè lontan wi. Monchè, ou konnen pwoblèm de machay pa fasil akòz de travay pran tout tan, tout tan nèg. Lè nèg soti nan travay, prèske pa gen tan pou mache, si se pa le dimanch menm. Fè w wè l nou pa wè menm non, sa k regle? Monchè gason nèg poze baz. M al travay ta, m rantre ta. Bagay yo pa fasil non papa. Lavi a e konsa li ye. Bon bon, ou jwenn travay wap travay mwen bagay yo pa bon nan menm menm ditou non papa. Mezanmi, tèt chaje. Mwen men deyò a pou lage w frè m fò w chache, si w pa chache w pap twouve men. Monchè, fò w chache men. Yo men m santi m dezespere wi brother, m dezespere w konnen an. On sèl bagay ke men e ki fè m mal donk m te leve men m te mal leve nan paran m te fèt la men donk depi la. M tou kondane paske men kòmsi plan pa m m pa t on nèg kòmsi ki te pou ap pase mizè tankou jan m ye la men m pap ba w manti brother m ap travèse yon sitiyasyon ki trè grav man. Men non blòdè e pa gade l konsa non frè m ban m di w wè menm menm lè ke w te fèt nan yon fanmiy malere depi w gen posiblite ou gen sante ou ka travay se chèche travay a vle di jan granmoun nan w te leve a ou pa sipoze ap gade sou li pou w di konsa granmoun nan w te leve malere pou kapab malere bon yon pitit malere konn soti pi gran nèg pase yon pitit gran nèg paske li menm se jeksyon l ap fè ou konprann se pa gate l ap gate paske li wè nan ki nivo granmoun li ye menn. Monchè m pap baw manti brother m leve sak sèl, chabon, yo m santi m dekouraje a bagay sa menm. Baz, gade, dan lavi, Lavi a se konsa. Ou konprann? Tan de vi, tan despwa. Depi de zye w la, de ponyèt ou la, gen lavi. E ou gen sante. Ou konprann? Ou pa mèt tèt ou baz. Ou konprann? Pa dekouraje. Toujou chèche. Ou konprann? Antouka, mesye, m kontan. E kòb bay la, kòb bay la. E maestro a m ap tcheke la, Djanmi. Ok, baz. Maestro a? Anben, tcheke misye, men. M al wè si. Non, se men, nan ou mèt pase. Nan pwen si m jwenn yon bagay nan men misye pou m ka distrè m, men bagay yo pa fasil. Mesye, m lage wi. Ok, lage, lage, lage. Ya. Epi ou wè gon nèg wi maestro pa ede se vakabon konsa nèg la ap diw fanmi ni depi nan fanmi mal leve nèg la gwo jenn gason nèg la travay bon ou pa bezwen pè non fimen lap fimen wi. Kouman sa w fè nèg sa yo yo pè fredi baz yo pè fredi ay moun fou. Monchè ann ale ann ale paske ay moun fou monchè ay m di l pase kote m se nan bezwen m ap pase misye mwen menm la monchè. M ta gen kòb se vakabon sa m ta fè. Monchè non vakabon li ye. Kiyès? Volcy. Yo, Legrand. Gade w nèg la janm wè. Monchè nou la nou poze. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Chita non zanmi m, chita non. Kòman bagay yo ye Volcy? Ah, w ap mande kòman bagay yo ye, bagay yo pa bon non papa. Nou gen lontan nou pa wè. Ou konnen. Nèg te nan lari, m konnen nèg te nan lari. Kòmsi wa di m te tou konnen. Degaje w zanmi m. Sa l ye la patwon? Nou la, nou la, n ap frape rèd, ou konn tout bagay. Ou toujou ap bwè bon bagay. Aprè sa, kòman fanmi an ye? Kòman afè biznis ou ye alò? Pa gen anyen k ap mache patwon. Bon, chak jou m ap pale avè w de yon sèl bagay, m ap di w kijan pou w jere afè biznis la. Paske biznis lan li pi enpòtan. Monchè, e sa k fè m renmen pale avè w de sa sèlman. Fò m klè avè w patwon, bagay yo vrèman pa fasil. M p ap ba w manti, m s on nèg ki kondane depi nan fanmi m paske shit, m santi sa s on bagay ki enkonparab vrèman. Bagay yo pa fasil. Sa k pase menm? Monchè, m bouke leve sak, m bouke fè yon bann sakrifis pou m wè kòman lavi a te ka gen yon amelyorasyon pou mwen, tout bagay yo vin tèt anba. Patwon, e, monchè m vin la pa tèlman pou grann choz, men m vin la pou m wè kòman w ka ede m nan sitiyasyon an. M vin kote w, petèt, e, gade bèl kay ou, gade tout sa w fè, donk, nou leve ansanm. E m pa wè pou ki motif mwen menm pou m ka nan sitiyasyon m ye a. M ta renmen w ban m yon chemen kote ke bagay yo kapab vin chanje pou mwen, pou m ka vin yon lòt moun tou, paske m bouke e boukannen dlo. Bon, sa fè m. Ya, e m p ap ba w manti, ou konnen nèg gen madanm pitit pou n jere, donk nèg kòmanse rantre nan laj, donk gen bagay fòk nou repanse yo. Bon, m bouke panse, men an reyalite bagay yo pa janm chanje. Tout bagay toujou rete nan menm pozisyon ke yo te ye a. Donk, m santi m vrèman dekouraje. Bon, kòm nou se nèg ki leve ansanm, mwen menm, m toujou ap pale ansanm avè w apwopo de biznis, biznis, biznis. Se sa k fè wè w annik parèt, premye bagay m pale w, m mande w kòman fanmi w ye, aprè sa m pale w de biznis. Monchè Volcy, premye bagay m ka di w se kann kiyès ou vle ye. Gen moun ki pwodiktè, gen moun ki doktè, gen moun ki avoka, gen moun ki chantè. Moun nan chwazi sa l vle ye a. Sou sa w vle ye a, m panse se li menm k ap rèv ou. Patwon, m pa ba w manti, m renmen pwodiktè, m s on nèg ki renmen pwodui vrèman. Men an reyalite, m konnen petèt, m t ap pale ansanm avèk Mèsi Dye pa dènye, misye di m domèn pwodiksyon an ou deside ba l vag, eksetera. Patwon, m ta renmen w mete gri m nan domèn nan petèt demen si Dye ve, vi m ka chanje tou paske m pa wè anyen m ka kenbe nan men m kòm yon souvni demen si Dye ve ki kapab ede m avanse paske jiska prezan menm lè nèg kòmanse ap antre nan laj men nou gen tan devan nou pou n fè anpil bagay men vrèman bagay yo. Men sa m ka fè pou ou. Kòm m konnen w se yon nèg ki trè trè entèlijan, ou konnen m gen se antreprenè mwen ye, m gen plizyè bagay m ap jere. E ti mesye yo k ap travay anba nan pwodiksyon an, m pral eseye rele yo pou m mete yo an kontak ansanm avèk ou. Pou w wè kijan w a degaje w. Piske se sa, piske se sa w renmen, menm jan m t ap di w ou ka doktè, ou ka pwodiktè, tout sa yo, se li menm ki rèv ou. Se sa m renmen, patwon. M pral mete w an kontak ansanm avèk yo pou m wè kòman w pral pèfòme, kòman w pral reyalize sa w bezwen reyalize a. M renmen lè m, si m jwenn chans kote m ap fè bèl videyo, w ap gade sou bèl ekran kote. Yo men map fè nonm la e m swete w ede m nan sitiyasyon an. Dayè se sèl bagay m ka mande w kòm pi gwo favè sof ke ede m patwon. Bagay yo ou konn lavi a se l'un aider l'autre. Donk m swete w ban m lanmen demen si Dye ve si tout fwa bagay yo vin pi bèl m ka ba yon lòt ki pi mal pase m lanmen. Donk se sa m ta swete. Enben oke, pa gen pwoblèm Volcy. E jodi a madi? Mardi vrèman. Ok. Jeudi si Dieu veut, m ap pase m ap pase chache w lakay ou a, epi pou n ka desann anba. Mwen achte yon bèl machin, mwen achte yon bèl Chevrolet apa. Non, sa e pa pou mwen non, sa e te pou pitit fi m nan m te pran l pou anivèsè li. Shit. Ou konnen m te kòmanse woule l avan. Oh Bondye. Kounye a m pral gade e m pral gade Sophie k ap woule sou bèl machin tandis se mwen m se yon granmoun ki prèske gen menm laj avè w. Aprè de twa zan, si w pèsevere nan sa w bezwen ye a, w ap ka reyalize tout pwojè w yo, ok. Antouka, se yon plezi. M swete ke ou panse avè m. Paske lè n te konn ap grandi, nou konn ap al lekòl ansanm, donk de tou le manyè, nou te konn fè ti goumen vre, men m panse ke sa pa ka repete jodi a. E anplis ou te konn bat mwen. Pase sa pase. Volcy. Patwon, e. Jedi si Dye ve nou gen randevou. Bòn chans, bòn chans. Ou menm tou zanmi m. M kontan wè w anpil. Mèsi. Ok frè m. E mesye ap mete w deyò. Dakò patwon. Ya. M apresye misye anpil. M ap jere sa, m ap jere sa.